Ey! Rele! Di yo men m ap pase, gen bon jan nouvèl. Ou pa bezwen mande, se mwen yo rele mouche piyay. Zanman m, nan mache isit, nou tout wè, se mache wè, mache fè, mache pran, pran mache, podyab. Isit, nou vann tout nou. Chak souf s on pwodui. E san fè pri, san fè bri, san febli, n ap likide n pou piyay bay piyajè. Anyen pa chè isit. Dayè, nou vann tout stòk, tout sòt pwoblèm, tankou lolotchi, lovilo, lotchi, lorèl, lorèv, 2 pou 5. Pou ban san, ponyen trip, dezolasyon anbwate isit. Mò se deginèganm, pa gen mezi. Pèrèz pou piyay, nou pa vann pa ti kal. Tristès bon mache. Nou gen pè orijinal, pè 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 ak pèsekisyon tou. Nou pa vann degrennen, dayè san pè. Nou divide bwat reziyasyon n tou kri sou dife. Mache n pa fè nwè, ou mèt alèz, bwat estrès sou tout kad, tout tab ranpli. Nan mache isit, nou vann kri tou kri, kri tout kri tou, pli sou pli, pil sou pil, doulè miltikolò, sak nanm se lò, doum dlo je pou piyay ak je pwoblèm pou yon ti kras. Bwat lespwa ki ekspire, kèskè, mamit lanmou, rejin maladi ak kivèt malediksyon an gwo ak an detay. Pa kritike n. Se pa foumi k manje sansib nou, ni charye diyite n. Dayè, se sa n genyen n likide nan tout mache, san prete ni vole. MC Pete.